Peter, ki kè w genyen malgre tout sakrifis mwen fè pou ou? Tout efò mwen fè pou ou, chwazi petini kè m. E di m ki wòl ou te jwe nan vi m e ki plan w te gen pou mwen. Neyou, m vle w konprann, m pa t gen plan pou m te fè w anyen k mal. E m pa t vin jwe vye wòl nan lavi w tou. M vle w konnen, tout sakrifis ou fè mwen yo, m pa t parèt engra devan je w. M konnen m ba w manti cheri, demwazèl la e bon mennaj mwen te. Oh! Ak ki kè w kanpe devan m pou di m ke ou pa t janm renmen m? E ou fè m kwè ke demwazèl la se te ti sè w, poutan se te mennaj ou l te ye. Peter, ou san kè, ou s on demon, e m fini avè w e bliye nimewo telefòn ou. Neyou cheri, Neyou! Neyou bebe! Shit! Ban m di w non. Ou pa janm di m si w te jwenn pwoblèm nan. Oh, chalè la pran cho, n al kanpe lòt bò. Pa pitit, m te jwenn kòb la, men telefòn mwen m te oblije vann pou m te jwenn kòb sa. Oh. Kòman telefòn ou te oblije vann nan? Sa w te fè ak kòb sa? Epi jennonm m t avè l la, li te di m te bezwen kòb, li t al pran fich piti demwazèl li te di m ki te sè l la. Annapre, m fin bay kòb sa, annapre m ap konnen se li menm. Kòman mennaj li a? Oh oh! Ebyen e gwo zen k gen la? Jan w tande a pitit, m pa t konn si mesye a s on moun konsa l te ye non. M p ap ba w manti m ta kite avè l. Ebyen byen fèt wi pitit. Si w pa t kite avè l la w pa konn ki kou l t ap fè w ankò. Antoulèka se lavi. Ebyen pitit ou gen rezon wi. Ebyen n ale non. Mwen konnen w ap mande tèt ou pouki m te konn fè tout sakrifis sa yo. Men kite m di w, nan je lanmou tout sakrifis ou yo konte. Ou di tout sakrifis mwen yo konte. Poukisa lanmou toujou ap fè m kriye? E poukisa tout sa mwen fè devan lanmou pa vo anyen? Mwen vle w konnen, nan je lanmou, sakrifis ou yo vo yon pakèt bagay. Se pou moun ou fè l la ki pa konn enpòtans sakrifis ou yo. Kiyès mesye sa ye la? Sanble ak yon moun fou m ap pale la. Ebyen, mwen fou? Ki diferans ki genyen ak yon moun ki okouran de pwoblèm ak yon lòt moun k ap fou pou yon lòt moun ki pa menm konn enpòtans de foli l? Yè swa m ouvè telefòn mwen, m wè w voye yon mesaj ban mwen, m wè ou di nou kite. Sa pase, ban m eksplike m plis bagay de sa. Sa mwen pa konprann? Sa w pa konprann de mwen nou pa ansanm ankò a? M admèt avè w m pa renmen w ankò. An, pou sakrifis m konnen m fè pou ou, m ap pran kòb nan men lòt fanm pot ba ou. Avan yè m kase men yon malerèz m pran 1000 dola m pote ba ou, kounye a w pa wont jodi a w di m kite. Machè w engrat anpil menn. M pa t voye w al pran kòb nan men lòt fi pote ban mwen. Toudayè ban m di w, 1000 dola w la ka fè w mal, men mwen l te fè m byen. E m gentan di w tout sa pou m te di w la deja. Nou pa ansanm ankò, m pa renmen w ankò. Pou w konprann pi byen, ban m prezante w mennaj mwen. Cheri!